Yon gran bonswa a chak zanmi, kòman nou ye? N anfòm? Se yon plezi m salye nou. Pa bliye 16 avril, se yon sèl randevou li ye avèk salmis pa w la, Charles Jean Eddy, adoratè pa w la. Nan lakou Batouko, kote ke n ap gen yon gran konsè espirityèl. Pa bliye, pa bliye, pa bliye, bri kouri nouvèl la gaye. Ou menm poko gen kat, pwofite pran kat ou. Ou menm k ap gentan gen kat, m swete ke ou vini pou peye nan baryè. Vin danse konpa. Vin pran plezi avèk nou, vin enjoy ak nou, se yon bagay estra, estra òdinè. Tout fanatik, tout zanmi, alye nou yo, mwen swete nou byenveni, byenveni, vin danse konpa avèk Salmis pa w la. Tchaw! Menm lè bagay yo difisil, pou Jezi Nazareth 2029, vèsè 11. Pwojè de pè ki sou lavi nou an. Non se pa malè. Amèn. Bondye fidèl.